Ou manke m bebe. Ou manke m twòp. E chak segonn ki pase ou manke m plis. Distans ki genyen antre nou an ensipòtab, paske m ta renmen pou m bò kote w kounya. M ta renmen pase bèl moman avè w men m pa kapab. Sa ban m pwoblèm. M santi absans ou nan chak ti kwen nan lavi m. Malgre depi m panse avè w m santi se kòmsi w te avè m, se kòmsi w te bò kote m, m santi chalè w. Men m te dwe menm kote avè w. Sa ki ban m fòs pou m sipòte distans lan e kontinye, se paske m konnen nenpòt jan sa ye n ap toujou ansanm, paske sa nou pataje a fò, lanmou nou s on bagay etènèl. Vwa w, souri w, rega w, tout manke m. Si w wè m voye mesaj sa ba ou, s on fason pou m fè w konnen ke m renmen w e prezans ou se tout sa m vle. Mwen renmen w anpil bebe.